Bòs la, se kot 3 wa maj m ap mennen w la wi. 3 wa maj? Oh! Men gen youn ki pa la k ap viv nan syèl. Nan syèl? Oh! Men gwo maj. Maj sa se maj lè Jezi t ap fèt. E Jezi te fèt nan krèch mizerab la. Se yo menm. Se yo menm wi ki t al pot lò kado wi. Ah, gwo bagay. 3 pitit fi m genyen pou vakabon Pòtoprens ansent toule 3 ban mwen. Yo lage l sou kont mwen. Antouka, chache mesye yo k ansent nou yo, mennen yo ban mwen. E si yo pa vini, bagay la p ap ret konsa ditou, ditou, ditou. Si yo pa vini, yo pral wè piman avèk grenn nan sa k pi pike. Mesye wo, wè nou menm sa, nou gen sou nou wi. Anpèchman, ou menm, se ou ki pi cho. Sa nou gen n ap ri konsa mesye? Ah wè! On ti silans. Alo? Alo, Layite. Hein? M bezwen w vin kote m kounya m ap tann ou. Wa kaka! Oh! Yes, I like it. Kite m ba nou yon. Ou konn kiyès ki rele m la? Pa touye m! Diana, Diana. Ah, si medam yo. Ay, nou wa kaka! Tande nou, ban m ba nou. Jodi a m rankontre ak ti dam sa. Lè m wè ti dam nan, mesye, men gwosè vant li. Tonnè, tonnè kraze m sezi. Layite tann mwen. Layite, layite. M pa t konnen m te konn kouri konsa. Li kouri dèyè m. Alaswè, èske sa va pri a li va pri tou? Sa va pri a? Èske men bagay la pri? M pa konnen. Mwen, e pa li, e pa li, mwen m pa konnen non. Jodi a. Kote m ap pase anba konsa? M wè yon grimèl, men grimèl la ban m do. Madmwazèl. M gade m wè se Gade se anpèchman. Kisa w fè menm? Ah, monchè, pale non. Pale non, monchè. Ou kouri. Gon kote, gon kote l di, anpèchman, m di, se sa, se sa. Sa pou te di l? Yo tande komisè. Yo tande komisè, yo panse se yon bagay serye. Se te, ban m pa w la kounye a ou menm. Layite. Kote m ap mache konsa, m wè yon fanm ansent. Pale non monchè. Lè m gade kiyès m wè e Sandra. Koulangèt ti bèf. Sa e pa Sandra? Ban m gason. A men jodi a sa n t ap fè, sa n t ap fè sa la? Mesye, woy, nou menm sa. Mesye, m pa kwè nou fè. Tande mesye, nou konn se mwen k prezidan baz la. M gon ide k vin nan tèt mwen la. Nou pa fè kou ankò. Nou pa gen kou ankò. Nou pa fè kou ankò, nou fèk kare bay kou. N ap kite kay la. N ap kite baz la. N ap kite bò isit la. Medam yo ka vin la dèyè nou. N ap kite baz la. Se pa manti non. Se pa manti. N ap kite baz la, n ap kite Bògwe nan baz la. Non, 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 non. Se yon bon ide. Se di ou aksepte ou menm? An n ap kite malpwòpte a! Se di ou menm, ou menm ki aksepte bagay konsa. Bon, Bògwe se pou paw li ye, hein? Kite mennen pa malpwòpte a, li pa gen manman, li pa gen papa. Non, m pa aksepte l, non, m pa aksepte l, non. Non. Si medam yo vin la, yo jwenn Bògwe, y ap bat li, wi. Men gade, gade, y a tou touye l la, yo jwenn manman l ak papa l. Bògwe levanjil! Kòmsi poutèt li levanjil la. A, men se deja pa bon, se pou sa. Lapriyè Bondye! Se ou menm, Thierry. Paske m ap mouri. Ou menm. Nèg la nèg paw li ye. Mesye, mwen menm depi kounya m kite kay la. Sa w di? Menm mayo m nan m pa pral pran anndan. Lè w kite kay la, mwen m ap rete mwen. N ale mesye. Ti Andre. E piga w kite Bògwen bò isit la. M ap kite malpwòpte a. Ti Andre piga w kite l non. M ap kite l. Gad figi w malfektè. Ah, m ap fout kite. Eh! Anpèchman! An ba w lagwòg la! Pi gwo bagay m pa pral fè lakay wa. M ap pran kou tou. M ap pran dènye kou, m ap kite kay la tou. M ap kite malpwòpte a nan kay la. Waww! Kot anpèchman? Mesye pa la non. Ban m ti Andre, ban m ti Andre, ban m ti Andre. Tonton m gen nenpòt 2 semèn depi li pa janm, li pa janm vin la non. Ou nan konplo a tou menm. M pa konnen non. Ban m anpèchman, ban m anpèchman. M pa konn sa Medam, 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 medam. mesye yo k fè kòz yo, fòk n al chèche mesye yo nan lari an. Kenwa pou yen l pa konn anyen. Fòk se mesye yo pou n al chèche. Ebyen, oke. M konnen Bondye ap konbat nou, men bann lanmèd.